An nou di glwa a Dye. An nou di mèsi Seyè. Wè, tout zanmi telespektatè k ap swiv nou sou chèn 48 e zanmi k ap swiv nou sou Radyo Chanjman 88.7 e zanmi k ap swiv nou sou Facebook tou. Que la grâce et la paix de Dieu soient avec vous. Tout moun nan ansent lan la, ke Bondye beni nou. Nou retounen pou dezyèm edisyon seri detid nou sur le jugement. Èske lè kretyen yo gen dwa de jije? Avec l'appui de la Bible et l'appui de la parole pou nou wè èske moun ka jije moun, paske selon sa m tande, m tande moun pa gen dwa jije moun, tout moun granmoun, et cetera. Bon, nou pral wè sa la parole de Dieu dit. Amen. Nou pral wè sa la parole de Dieu dit. E nou ankouraje w kenbe Bib ou. Leve Bib ou anlè pou mwen, silvouplè, pou m wè èske gen Bib nan asanble, paske depi w pa gen Bib la, n ap mete w deyò. Menm si moun fache, mwen, depi Jezi kontan, ou dwe antre la avèk Bib, kaye an men. Mèsi, mèsi. Trè byen. M vle tout entènasyonal la konnen, pa bò isit, nou mete moun deyò legliz la pou dèske ou pa gen Bib, ou pa gen kaye detid. Wè, m bezwen bwi a kouri pou lemond antye konn sa. Bò isi a nou pa gen kliyan, se disip de Jezikri. Menm manm legliz nou pa gen. Manm legliz, kliyan se pou komèsyal, manm legliz se pou aktivite pastè a, nou gen disip n ap prepare pou Jezikri. Amèn, legliz la. Disip la pou Jezikri, manm legliz la pou pastè a, hein, kliyan pou biznis la. Amèn. M raple mwen, m te byen elabore. Si yon moun raple mwen, ki dènye vèsè nou te etidye jedi dènye? Dènye vèsè nou te etidye. Hein? Matye? Wè, gen moun tande moun ki t ap di Matye, mwen m pa t etidye ni. Se te pastè Michael di m Jan 7, 24. Jan 7, 24 di, ne jugez pas. M pa tande, m pa tande legliz la. Mais jugez selon la justice. E, kòmanse konprann davantaj lòske Matthieu chapitre 7 te di, ne jugez pas, sa l te vle di? Ne jugez point afin que vous ne soyez point jugés. Li te vle di w pa jije selon aparans. E nou pral wè kisa Bib la di konsènan jijman di kretyen. Lè w se yon kretyen ou pa konn jije, men kòman Bib la klase w. Nan ki ran, nan ki ran l klase w. Èske nou la avèk mwen la a? Mwen, depi m wè yon kretyen, m wè w pa gen jijman ditou, m pa ret bò kote w pou lontan. E danje w ye. Nou la? Danje w ye, vle tout moun tande. Donk, m p ap retounen sou premyè edisyon, n ap pale sur le fait de juger, d'avoir la capacité, moyen pour juger, pour établir la différence. Nou p ap tounen sou sa paske nou gentan etabli premyè edisyon an e tout moun k ap swiv nou sou YouTube, si w bezwen premyè edisyon, ou pral sou YouTube, ou pral sou nan rezo, w ap jwenn yo. E men kounye a nou nan dezyèm edisyon. M t ap renmen ouvri Bib avèk mwen nan Women chapitre 2. M ap li Women chapit 2, w ap di m a ki sa l sanble de sa nou te di deja. Romains chapitre 2. Il dit, ô homme, Qui que tu sois, toi qui juges, tu es donc inexcusable. Car en jugeant les autres, tu te condamnes toi-même, puisque toi qui juges, tu fais les mêmes choses. A kisa w panse? A kisa nou panse la? Fò w panse, imedyatman w ap li Women chapitre 2, fò w panse otomatikman a Matye chapitre 7, ki di, avan w di frè a wetire pay ki nan je l la, ou menm gwo bout bwa ki nan je w la, wetire l dabò. Pa konn si m klè? Èske se klè la? Cela veut dire que men vye jijman, le Seigneur pa dakò. Pandan w ap jije moun epi ou menm ou nan menm bagay la. Ou kwè n ap tande mwen? Gade m, gade tèks la lè m nan Bib, nan Bib. Lè m pa nan, lè m pa nan Bib tou, gade m. Kisa Bib la kondane? Jij, kisa Bib la di pou pa jije a? Jijman aparans. Sa w ap di moun pa fè, ou menm, fò w pa fè l deja. Fò w deja pa fè l. E pa lè w fin di moun nan pa fè l ou pral eseye pou w wè si w pap fè l non. Non. Se konsa jijman pral bon. Avan w di moun nan gen imilite, ou menm fò yo wè l lakay ou dabò. E fò w ka bay egzanp lan. Epi kounye a ou ka di entèl ou pa gen imilite. A, m pa konn si w konn tande. Avan w di moun nan, ou se yon pa serye, ou menm fò w te gentan serye avan w al di moun nan pa serye a. Bib la pa dakò pou w ap di moun, di moun, di moun pa fè tandike ou menm e menm zak yo w ap fè. Lè sa Bib la rele w ipokrit. Sa vle di pastè Amel gon levanjil di, wi m gon levanjil di. Levanjil mwen se tèt mwen m jije dabò. Nou genlè pa tande sa m di an la. Levanjil di m nan se tèt mwen m jije dabò. M jije tèt mwen sevèman. Ou pa wè sa lapot Pòl di? Lapot Pòl di, je traite durement mon corps. Après avoir prêché aux autres. E li menm pou l pa rejte. Lè nou pa ka trete tèt nou di nan levanjil, nou odasye, nou koken. Nou ipokrit, nou pran pòz sesi sela. Tandike prensipalman, Bib la di se pou dabò ou menm, avan w al di moun pwòpte ou menm, fò w pwòpte tèt ou dabò. Donk, an kèlke sòt, si w pa pwòpte tèt ou dabò, ou pa mete w nan kondisyon an dabò, Bib la di w pa nan pozisyon pou w jije. Paske si w pa ka jije tèt ou, ou pa ka jije moun. M pa konn si m klè. M pa konn si m klè. M ta renmen w sezi. Donk, mwen, nan tout aspè de lavi kretyèn, m toujou di yon moun m ka preche w. Sou lajan m ka preche w. M ka jije w. Sou fanm m ka jije w. Sou ògèy, frekansite m ka jije w. Pa gon moun ki di moun kote m te di m te fè w mal, si m te fè w mal, m pa desann mande w padon. Pa gon moun ki te di ki m konnen m te trete yon pwoblèm avè w, apre sa menm pwoblèm nan m trete a, m toujou kenbe l 2, 3, 4 an, 5 an. Non. Nou tout, nou se feblès, nou gen erè, men se pou pwouve ke ou menm ou kondane sa k nan ou a dabò, avan w al kondane l nan moun. M ap di w bagay, si nou te konprann levanjil, gon seri de moun nou pa t ap chita devan yo non. Se paske nou enbesil wi. Eskize m wi. Tansyon m kòmanse balanse pou l monte la. Gen de fòm de moun, gen de tay de moun, gen de mòd moun. Gen de mòd moun nan levanjil. Menm yon bon chen ou genyen, li pa nesesè pou ta chita, kite l chita devan n non. Paske l ka gate chen an. Eskize m, m ap di pastè Amel frekan. Wi, m frekan. Fòk gon moun ki frekan, twòp moun dou. Non, tout moun pa ka dou nèt, nèt, nèt. Paske Ayisyen, prensipalman, gon tandans, depi w di l verite a jan l ye a, li di w frekan. Olye pou l pran konsyans pou l repanti. Li pa konn sa yo rele stil dirèk, stil endirèk. M se yon predikatè ki gen gras Bondye anndan m pou m pale avèk lemonn. Stil mwen pa endirèk. Stil mwen, yon stil dirèk m genyen. M pa gen yon stil metaforik. M pa gen yon stil metaforik. M pa gen yon stil senbolik. M dirèk. M ta renmen nou byen sezi. M gon yon sèvitè ki rele mwen pandan atanta, tande byen wi. E pandan li atanta, li rele m, li di m ap fè w pale avè yon sèvitè de Dye, misye anfòm. Misye gen, se yon nèg ki sou levanjil. M di oke, pandan m ap sa la, m di oke, m di m salye w, m se pastè Amel, li di m se evanjelis entèl entèl. M di ki kote w sòti? M di ki orijin ou? M di, li di m Dèlma 17. Dèlma 17 li te ye, m di Dèlma 17? M di m pa konprann, ki Dèlma 17? Dèlma 17. M di pa sa m konnen Dèlma a. M di, Dèlma, m di kounye a ou vin an Amerik e kounye a ou gran predikatè evanjelis. M di m pa konprann. M di misye tout malpwòpte k ap fèt Dèlma 17 yo, ou te nan koral agoch adwat, ou pa t janm denonse youn. M di kilè w repanti, kilè? Ou wè stil mwen? Misye tèlman sote, misye tèlman sote, li reprann mwen mal, misye m vekse. M di ou wè? M di m pa kwè nan konvèsyon nou. M di pastè ki te prezante m nan, m di ou wè sa m di w la, m pa kwè nan konvèsyon moun Dèlma 17. Kòmanse sou pastè a fini sou dènye grenn moun. Misye tèlman vekse montre m, m pa yon sipò, oh, m di byen sa menm, m di Dèlma 17 m konnen l. M di m konnen l byen. Pa jwe pa eseye. M di pa vin pran pòz nan entènasyonal kou n vwayaje nan entènasyonal nou gentan pran predikatè levanjil serye. Levanjil serye a nan nou pou l kòmanse dabò. Men ou konn sa k pase? Ou konn sa e lè m rele pastè a aprè sa n ap pale, pastè a di m misye di tèlman etone e wont li wont ki fè l reprann mwen konsa. Li sote. Non, m ap di w bagay. Ke yon moun ki di m ou sot Dèlma 17 la, m ap di w de ki prevyen. Pwouve m levanjil ou. Tout pederas yo sou chè. Tout demagoji sou chèn ou, w ap vin di m Dèlma, w ap vin di m Dèlma 17. Levanjil la gon, levanjil la gon, i gon prezantasyon. E pa mouvman. Mwen, m ap di w, ou pa m ap preche levanjil dans le monde, men poze m. M vle tout moun tande sa, dans le nom de Jésus, men poze m. M di tout jèn fi gade m nan je, tout dam gade m nan je. Tout biznisman, tout anbasad, tout kote genyen, tout moun, tout jij, tout kalite moun gade m nan je, mwen m ap gade w nan je, ou wè si e si w konn wè sa nan rakèt. Donk m ka anseye w, m ka preche w, m ka jije w. Paske vèsè a di, ou ka jije wi, men fò w retire bout bwa pa w la nan je w dabò. E sa fè m trete tèt mwen di. M trete tèt mwen di de manyè lè w vin devan m pou m mande w konbyen fwa w te kenbe m nan koken ki fè m pa ka pale avè w la. Ou pa wè legliz yo yon pakèt bagay savann yo ye. Sa k fè yo savann? Pastè avèk madanm ni pitit li e savann yo ye dabò. Anlè l sòti wi. Kote pwason an kòmanse pouri? Nan tèt. Dlo a, kote l kòmanse anpwazonnen? Dlo pa pwazonnen. E nan tèt dlo a anpwazonnen wi. M ta renmen w konprann e sa fè ke mwen m tèt la enterese m. Mesye dam sa yo, m toujou di yo sa, premye kote m ap pase men an e sou yo. Lè m fin pase men sou tèt mwen, m pase men sou madanm mwen. M di madanm mwen ranje kò l byen, pitit mwen yo pou m pa sanksyone yo. Paske se la e la m kòmanse jijman m nan. Ah. Se sa tèks la di. C'est le moment où le jugement va commencer par la maison de Dieu. Alléluia. Et le texte a dit, si commence par la maison de Dieu, quelle sera la fin de ceux qui n'obéissent pas à l'évangile? Cela veut dire que pou tout on bon pastè, on bon evanjelis, on bon dyak, e lakay ou dabò. Jijman an dwe fèt lakay ou dabò. Fò w ka jije tèt ou ki nivo w. Jije tèt ou ki gras ou genyen. Jije tèt ou ki betiz ou fè. Jije tèt ou ki erè, ki mankman w. Jije tèt ou ki fot ou. Nou genlè pa tande m. Nou la? Lè w devan Bondye, lè w devan moun. Pa vin pran pòz ou ka sesi, predikatè ap pale fò sou chè. Evanjelis monte desann, pale, ou se homme de Dieu, epi bay tout fatra yo anndan nou. Epi kou n monte chè, n ap pran pòz sendenden nou. Nou tande? Non. E sa tèks la di la nan Women, li di toi qui juges. Sa sa? Li di toi qui juges, tu es donc inexcusable. W ap jije moun, Bib la di ou ap inexcusable. Paske kòman w ap inexcusable la? Paske sa w ap jije moun pa fè a, w ap benyen ladan l. Donk, ou inexcusable. Donk, tèks la vle di la ou pa ka jije moun. En jugeant les autres, tu te condamnes toi-même. Dakò? Ou pa ka trete dosye fwaye. Kòman yon pastè fè ap preche lajenès, ap preche dosye ankadre lajenès, pandan ke jenès lakay li, li pa ankadre l? Sa k pase menm? Kòman pastè a fè gen yon gwoup jenès ap ankadre epi pitit lakay li, pitit lakay li nan vagabondaj? Sa w ap ankadre a menm? M pa konn si m klè. Enben sa yo, depi w pa ka jije yo, m pral montre w Bib la di men ki moun ou ye wi. Antouka, nou te vle montre w. Nou te vle montre w nan Women 2 a e vèsè premye a. Men, nan chapit 2 a menm, e se yon chapit tèt chaje tèlman gen ansèyman ladan l. Men e pa sou sa nou ye, m oblije e kenbe liy detid la. Raple w byen nou te di nan Jan 7, 24, e dènye tèks nou te etidye madi dènye, e jedi dènye. Jan 7, 24, kisa l te di? Ne jugez pas. Ne jugez pas selon l'apparence, mais jugez. Bon, moun ki di moun pa dwe jije a, sa nou wè la a? Ne jugez pas selon l'apparence, mais jugez selon la justice. Selon la justice, selon la droiture, selon l'intégrité. Èske nou la? Ne jugez pas selon l'apparence. Nou te esplike w jedi dènye, selon l'apparence vle di ou gade moun nan, ou di yon pawòl. Ou wè moun nan abiye, ou di jan l abiye la avèk bèl kravat, bèl kostim epi l gwo nèg, li sanble yon djak. Paske pastè yo chwazi moun djak sou aparans. Pastè yo chwazi moun djak selon aparans. Ou gen dwa bon sèvitè, w ap sèvi, men si w pa gen gwo kò, ou pa gen gwo vant, ou pa gen kòb, gwo kòb, ou pa sanble djak. Konprann byen? Paske djak la, fò w ka djake pastè a. Lè w tande djak la, djak pastè a wi. Nenpòt bagay, nenpòt kout djak pastè a bezwen, kote djak la? Djake m. Non, bagay Bondye pa fèt sou aparans. Li pa fèt pou konsa. Se pou a juste mesure, bay moun nan sa, di moun nan sa l ye a. Mezire moun nan nan vrè mezi la. Ne prends point garde à l'apparence, l'homme regarde à ce qui frappe les yeux. Mais moi, l'Éternel, je regarde au cœur. M pa konn si m klè, hein? Donk, depi w pa ka jije, m ap montre w, selon Ebre chapitre 5 vèsè 13, 14, Bib la di depi w pa ka jije, men ki moun ou ye. Selon Ebre chapitre 5, vèsè 13, 14, Bib la montre la, lè w pa gen kapasite de jije. E n te di ke, pa bliye, nan jedi pase nou te di w, depi w pa gen kapasite de jije, an jeneral, ou pa sou moun. Bon sans ou pa la, yo fèt pou mete w on lòt kote apa. Bon sans ou pa la. Kisa k fè w konprann sa se on chemiz a kawo, sa se on kòsaj nwa, sa se on chemiz gri? Bon sans lan, kote l sòti? Nan jijman w. Pa konn si m klè. Nou dakò oubyen nou pa dakò? Kisa k fè w konprann sa se on mayo, sa se on chemiz vè, sa se on mayo blan, sa se on chemiz woz, sa se on chemiz wouj, sa se on kòsaj jòn abriko, sa k fè w santi sa? Kisa k fè lè w ap abiye ou match abiman w? Jijman natirèl ou, bon sans ou. Kisa k fè w konprann lè w ap met yon rad sou ou, ou pa met rad la alanvè, ni devan dèyè? Bon sans ou, pou w pa mete l tèt anba. Depi w ta gade w yon moun kòmanse met rad sou li tèt anba devan dèyè, ou di kèt! Gon bagay kale. Ou la? Donk, m te nan pwovens, jodi a pandan m ap antre, gon mesye sou wout Hinche lan oubyen Mibalè, li kanpe, prèske kanpe bò lari a, lè machin ap pase, l ap preche machin yo, men preche l ap preche machin yo, se rete l vle kenbe machin yo. Donk finalman, m dekouvri moun sa a. Yon machin pa ka pase, ou vle kenbe l. Konprann byen? Yon moun pa bezwen pran two de tan, dakò? Ou ka pèdi bon sans ou, ou ka pèdi bon sans natirèl ou. Konsa tou, bon sans natirèl ou ka la, men ou pèdi bon sans espirityèl ou. Èske nou la? Pa egzanp, si m ta di w, prèske tout moun ki nan peyi a la, moun k ap dirije yo, yo pèdi bon sans. Menm bon sans natirèl la, yo pèdi, wi. Non, m serye avè nou. E bon sans sosyal. M pa wè youn nan gouvènman la ki gen bon sans sosyal, non. Sa yo fini, wi. Paske si yon moun ta gen bon sans sosyal, ou ta gen le jugement social, gen de bagay ou pa, menm si yon moun ta di w fè l, menm nan dòmi ou pa ta aksepte l non. E ou gade ou wè tout gouvènman k vini yo, se yon pil moun eskize tèt anba yo ye. E kòmsi yo vle abitye Ayisyen nèt nan mizè, abitye Ayisyen nan fatra, pou yo menm pou yo ka fè des richesses illicites. Tèt anba. Donk moun sa yo, e pa moun ki te dwe alatèt peyi. Paske yo pèdi bon sans sosyal yo. Ou konn sa rele bon sans sosyal la? Bon sans sosyal la, pastè Abichè la avè m. Si m sou tèt li, si m sou tèt li, si m ap gen 100 000 dola nan men m, fò m panse omwen kòman l ap genyen on 20 dola. Tande byen wi. Men sa yo rele bon sans sosyal la. Paske l s on moun sosyal, mwen m s on moun sosyal. Menm si nou pa nan menm nivo, men nou se menm èt, antanke imen nou egal. Li bezwen manje tou. Men ay gouvènman ayisyen, kòmanse sou prezidan, fini sou dènye grenn. Yo pèdi bon sans sosyal yo. E sa fè mwen m kore kò m sou Jezi. E nan tan sa, si w Ayisyen, ou pa jwenn Jezi pou konsole w, ou pa ka pa chimè. M serye avè nou, wi. E si w pa gen bon sans sosyal ou, oubyen ou pa gen Jezi ki pou konsole w, ou konn sa k fè m mal, m ap di w yon bagay, m ap di nou sa, m sòti, m sot fè nenpòt 4 depatman la. M travèse depatman Latibonit. Ba e Wo Atibonit. Apresa m travèse depatman Nòdwès. Ou konn sa k fè m mal, pandan ke tout Ayisyen ap kouri pral Brezil, yo pral Chili. Kisa yo al fè Brezil, kisa yo al fè Chili? Yo pral travay tè. Pandansetan, m pakouri, mezanmi, sa m ap di nou an la, m vle prezidan Jovenel tande sa. M vle agwonòm nan peyi a tande sa, moun ki gen biwo nan men yo a. Mesye, Ayisyen mechan. Yo mechan, yo mechan, yo mechan. M ap pakouri, m ap sòti, m ap travèse Pòdepè. De Pòdepè, m travèse Senlwi. Alò, ou ka konnen, pou m sòti Gwo Mòn, pou m sòti Gonayiv, pou m sòti Senmak, m ap monte Gwo Mòn. Tout sa yo, se dè milye, dè milye ekta de tè san travay. M travèse, m travèse, m rive Gwo Mòn, m ap rantre anndan Gwo Mòn, m al fè yon travay espirityèl. Nan tout kote yo, dè milye, dè milye ekta de tè san travay. Gon bagay ki klike m, m di, m di, sa k ap pase? M kite Gwo Mòn, m ap rantre Pòdepè. Depi m kite Gwo Mòn, m ap rantre Pòdepè. M ap apante. Bon, m ap di nou yon bagay. Lè m rive, lè m rive, m mande, kòman peyi a fè konsa? Yo di m se lapli k pa tonbe. Oke, pa gen pwoblèm. Lapli pa tonbe. Tande byen, wi. M di, Seyè, lapli pa tonbe. M leve men m. M t avèk sè Chantal la, m leve men m di Senyè, m reklame lapli nan tout Nòdwès la pou mwen. Silvouplè, fè lapli, ban m lapli. Pandan m ap di sa, epi nyaj ap rasanble. Aprè midi, lapli anvayi. Sa m ap di w la, depi 4 mwa. Lè m ap rantre sot Pòdepè, m ap travèse tout tout gout Pòdepè a. Mezanmi, ou pa jwenn yon vèdi, ou pa jwenn yon irigasyon. Ou pa jwenn kote, ou pa jwenn yon jaden, anyen ditou. M kite Pòdepè, m ap antre Senlwi, Senlwi di Nò. Menm bagay, lè m kite Senlwi di Nò, m ap travèse pou m pran yon seri de lòt ti zòn. Menm bagay. Pou m antre an Safolè. Lè m rive an Safolè, yo di m lapli fè 4 mwa, gen 4 mwa l pa tonbe. Depi m parèt, yon fòt pli anvayi. M kite an Safolè, m ap travèse pou m al pran ti bouk Obòy. Mezanmi, mizè. Kounye a, maten ankò m fè yon lòt konsta, lè m sòti m kite Okap, m ap travèse Sen Rafayèl, m ap travèse Sen Rafayèl pou m pase Dondon, m antre Sen Rafayèl, kounye a m ap pase Piyon. Mezanmi, tè mwen, eskize pleyonas la wi, tè mwen ki atè a. E sesi sa m di w la, m pa pale w de Fò Libète. Nòdès la, m pa kouri. M pa kouri Nòdès la, Fò Libète, mezanmi. Gen kote m ap pase Fò Libète, mezanmi, tere mwen. Bon, maten an, gon kote m ap pase anndan Plato Santral la, m al tonbe hanch. M jwenn de gwo basen dlo. M di, mezanmi, gade de gwo basen dlo, ou kòmsi ou ta di ke se yon, kòman ta di, se yon basen pwason. Tèlman dlo a anpil. Pandansetan, bannann nan bò kote yo, tè a sèch, ti bannann yo, figi yo pa gen lavi, basen dlo a la. De gwo basen dlo. Finalman, ou gade ou wè peyi Dayiti, Mwen menm nan jijman pa m, e m di tout politisyen yo sa, pa gen politisyen serye nan peyi Dayiti, tout se vòlò. E grenn ki eksepte a, li eksepte, Bondye k konnen l. Paske yon peyi la, fò moun ka fè jijman. Bondye ba w tè a, tèks la di Bondye, syèl la pou Bondye, men il a donné la terre aux fils de l'homme. E pa Bondye k ap vin kiltive l pou nou, dlo a la, yo chèche dlo. Kounye a, Ayisyen oblije pral plante nan Sendomeng, nan Chili, agoch adwat, etsetera, plante tomat, pandan ke nou, nou gen tè a la, dè milye e dè milye e dè milye ekta de tè ki atè a, eskize. Donk, èske moun sa yo gen jijman sosyal? E pou nou di ke sela, mwen menm sa m wè yo, bon, m lòt bagay ankò, mezanmi, m lòt bagay ankò, paske chak fwa m sot fè toune sa yo, tèt mwen lou. M pase, lè m rantre Gwo Mòn, lè m sot Gonayiv, m ap rantre nan wout Gwo Mòn nan, pou m al Gwo Mòn, m ta pral fè yon sejou Gwo Mòn, epi pou m rantre yon lòt kote. M pase m wè yon, pandan m sou machin nan, m pase m wè yon pon ki bare. Yon pon k fèt, wi. Pon an fèt, li bare. Lè m fè yon koudèy, m gade m wè se pon an ki kreve. Mezanmi, tout enjenyè nan peyi ap tande m, travo piblik, m ta renmen nou tande m. Mezanmi, sa twòp. On pon, bon, petèt, m panse menm si yo ta bay on bòs mason fè l. M pa di fòmann. On bòs mason eksperimante pa t ap ban m sa. Mezanmi, tande, jiskaprezan la, nou mèt al sou wout la, sou wout Gwo Mòn, wout Pòdepè a, pou n wè yon pon, yon konpayi ki gen enjenyè ladan l fè, moun ki etidye nan gwo inivèsite, yo mete fè twa uityèm nan pon an. J'ai vu de mes propres yeux on pon kote kamyon avèk dè tòn de machandiz ap pase, yo mete fè, yo mete kèlke fè senk uityèm, kèlke ba demi, kèlke ba twa uityèm. Mezanmi, dans le monde entier, men enjenyè yo la, pon konn fèt avèk twa uityèm. Twa uityèm nan, se kòm etriye, wi. Twa uityèm nan, e kòm etriye, wi. Mesye, m pa enjenyè sivil, men mesye, sa m pa aprann, non. Nan jijman, m gen bon sans. Pon kamyon ap pase ladan l pou nèg yo gen kouraj. Lè fini, enjenyè Leslie, pou gade w wè dan sab yo tou blanch, sa di ke l pa yon beton ame. Yo manje kòb la, ebyen kounye a men pon an kraze. M ta renmen travo piblik, enjenyè travo piblik yo, tout enjenyè nan peyi a, konpayi k fè l yo si genyen, pou n tande. Mesye, jijman sosyal la nou pa genyen menm. E sa fè mwen m ap travay, menm si m ta manke lòt jijman, men pou jijman espirityèl nan sektè pa m nan, woy, pou m genyen l la. M pa ka fè on pon, men, o, men jijman natirèl la, jijman sa a m genyen l. O mesye, pou nèg fè, pou n gen kouraj nan yon peyi kote kamyon ap pase, peyi w li ye, pou w ap fè on pon avèk ba fèt, twa ityèm. Ah, m konnen pon sa avèk e beton ame. Fè 5 uityèm, epi lòt fè ki pi wo toujou. Avèk yon beton konpoze a wo nivo. E sa m konnen, e sa m tande nan bouch enjenyè yo. M pa enjenyè. Men m gen bon sans. Oh, pou bon sans yon nèg pa di w 3 uityèm pa ka sipòte yon kamyon. Mesye sa a, tèlman yo vòlò. Bon, kounye a, men la, bon, men la sou wout Gwo Mòn nan. Poukisa depatman, sa yo rele travo piblik, kote jijman ki gen nan peyi a, pou yo sa pa rele konpayi sa an jijman? Non, tout pou enspeksyon. Kote moun ki, lè yo t ap fè beton an, kote moun ki t ap enspekte? Lè yo t ap fè amati la, kalkil la, kote moun ki enspekte l? Ah non mesye, peyi a, priye, priye pou Bondye. Mande Bondye sa nou fè nan peyi Dayiti. Oh. Donk, an kèlke sòt, depi w pa ka jije, e se sa k fè, yo pran sosyalman, yo pran Ayisyen, yo fè tout zonbi. Yo fè w abitye a pousyè, yo fè w abitye a fatra, yo fè w abitye a fènwa, yo fè w abitye a dlo sal. Kòmsi, an Ayiti, yon seri de, sitou nan basen Pòtoprens lan, tout kote. Bon, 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 te m di nou yon bagay, m mèt pale? M pase Senlwi di Nò, mezanmi, m mande sa plizyè fwa. Sa fè plizyè fwa m pase Senlwi di Nò. M wè gen enstalasyon elektrik nan vil la. Yo di m yo pa janm konn sa nan vi yo. Depi Senlwi di Nò vil, li poko janm konn sa yo rele elektrisite. M rive Ansafolè, yo montre m kote enstalasyon elektrik la la. Gwo, e pa yon grann vil, e pa yon grann bouk li ye. Enstalasyon elektrik la, jeneratris la la l ka bay tout vil la. Yo pa janm pase l yon jou. Lè m mennen ankèt, m mande ankèt, yo di m ke moun nan, yo aprann mwen ke yo bay li 3 jou lè Sentàn, ti Sentàn, dyab ti Sentàn nan ap fete. Tande byen wi, lè y ap fete fèt dyab Sentàn nan, l ap fete kounye a, yo p ap bay li menm paske pwochènman p ap gen ti Sentàn ankò. Paske m gentan di misye, m gentan di misye oubyen sa l te ye a, m di l ban m vil la. E m anonse tout moun Leyogàn, Sanpwèl, Bizango, Ougan Leyogàn ki konn al Ti Sentàn, ane sa a pa gen anyen. E yo p ap jwenn anyen. Tout moun konn al fè pwen a Ti Sentàn, sa w te, pa gaspiye kò w paske sa w te fè a ou fin fè l. Paske Ti Sentàn pa la ankò, m ap voye l ale nan prizon. M ap mete l anba kòd, li pral nan prizon. Li pa gen anyen, e prizon avi. E gen anpil moun ki kòmanse, gen anpil jèn gason, jèn fi kòmanse pran anbasad. Èske nou tande sa m di an la? Sa di ke yon bouk, li gen li gen jeneratris, gen tout sistèm la pou bay kouran, men Leta nan zòn nan, m pa konn kòb yo debloke yo, si yo manje li, gen majistra nan vil la, gen depite nan vil la, men yo prefere nan fènwa. E gen yon seri de vye pwovèb ki pa bon pou Ayiti menm, tout koukou klere pou je w. E kounye a la m ap estime se sa k ap reyalize. Depi moun nan gen yon ti envètè lakay li, li gen yon ti pano solè, anben men tout koukou klere pou je w la. Se yon vye pwovèb. Zaka. Bay zaka. Non, peyi pa ka konsa. Yo abitye. Menm jan, e se sa k dwòl la, kounye a sistèm pwotestan an, li fonksyone selon sistèm peyi a. Sistèm pwotestan an ranmase tout moun vin legliz, fò w fè demagoji, epi li pa vle, l abitye w avèk woy woy, fò w danse. Epi lè w fin danse, l foure men nan pòch ou, l ranmase depi se kòb ou genyen. Epi l voye w ale. Pita lè w rive lakay ou, menm si kòb pou te peye kay la, yo pran e lè w rive ou met men nan tèt ou, di sa m fè la? Two ta. Dayè, li di w l ap bon, li di w bay kòb la, ou pral gen salon jaune, ou pral gen machin. Pandan ke w poko konn kondwi non. Pandan ke w ret nan koridò wi. M ta renmen w byen sezi. Sa vle di sistèm pwotestan tou, li zonbifye. Moun pwotestan yo, epi kolon pwotestan yo, chita ap ranmase kòb fè richès sou tèt moun yo. Epi ou pou abitye pou konn se sa k levanjil la. Epi lè lè a rive, ou plonje tèt anba. Avè nou m ap pale wi. Men depi ou ta gen jijman ou kòmanse, ou ka di, ou ka kòmanse pale de dyab, dyab la se ènmi nou, e fò nou kontwole l. Y ap di kote w jwenn bagay sa a? Ou konn al ka pastè Amel? Ou pa gen dwa gen jijman. Ou pa gen dwa gen jijman. Ou pa gen dwa ka disosye yon bagay. Enben, nan Ebre chapitre 5, gade sa Bib la di. Vèsè 13, li di, Or, quiconque en est au lait n'a pas l'expérience de la parole de justice, car il est un enfant. M pa konn si m klè la a. Nan vèsè 14, li di, Mais la nourriture solide est pour les hommes faits, pour ceux dont le jugement est réservé, est exercé par l'usage à discerner ce qui est bien. Ouh, la nourriture solide pour des hommes faits, des hommes matures, des hommes matures, des hommes ayant la capacité de discerner ce qui est bien et ce qui est mal. Sa vle di ke Bib la konnen gen bagay ki byen, gen bagay ki mal. Bagay ki byen, gen bagay ki byen, bagay ki mal, bebe a la pou disène. Men sa l di, des hommes matures pour discerner. Disène sa vle di jije, egzamine. Ou wè pwotestan, pwotestan menm si l plase avèk mari moun, pa jije. Labib di pa jije. Li vòlè la, li prete lajan nan men w, li p ap remèt ou li. Lè w di l, lè w di l, monfrè, sa pa kretyen, li di w ap jije m. Wi, mwen menm, mwen menm m ap di w wi m ap jije w, lè w prete w pa, ou pa vle remèt, sa rele vòlè. E Bib la di vòlè p ap eritye wayòm syèl la. Lè w prete, lè w prete ou pa vle remèt, ou pa remèt, lè mèt kòb la pale avè w fò, moun ki prete a l ka pale avè w fò, moun ki anpwente a, se dousman pou pale. Ou pa ka prete lajan moun nan vin ou sòti pou montre l ou pi kretyen pase l. ou pa vle pale avè w anvan piga moun jije. Non. Piga moun jije daprè laparans, daprè Matye chapitre 7, pa jije. Daprè Women chapitre 2, ou pa ka jije. Men daprè Jan 7, 24, ou ka jije paske l di, se pou jije selon lajistis. Èske m klè la? Ou kwè nou ka sipòte m mèt avanse? Sela vle di Bib la di jijman se pou dèzòm fè. Sa di ke depi w pa ka jije sa ki byen a sa ki mal, kisa w ye? Bebe nan kouchèt ou ye, ou nan daypè. Ou nan daypè ap chanje daypè sou ou, bebe ou ye. Nivo ba. Ou pa ka disène byen avèk mal. Ou pa ka disène le positif et le négatif. Le vrai et le faux. Ou pa ka disène sa. Ou se yon bebe. Ke le Seigneur béni w, wi. Daprè sa w wè la, mwen di oubyen Bib la? Nan Efezyen chapitre 5 vèsè 10, 11, men rekòmandasyon Bib la bay, depi w pa konn jije, oubyen w pa konvèti, oubyen w se yon bebe. Men lòd du Seigneur pase par l'apôtre Paul. Éphésiens chapitre 5, verset 10, 11. Se pou tout moun gen Éphésiens nan men w. Si m fè erè, nou va padone m. Men tout moun dwe genyen Éphésiens nan men w. Vèsè 10, 11 la di, Examinez ce qui est agréable au Seigneur et ne prenez point part aux œuvres infructueuses des ténèbres, mais plutôt condamnez-les. Èske nou li Labib, hein? Hello? Sa Bib la di a, ou wè Bib la ni vèsè sa ki nan Bib ou a? Examinez ce qui est agréable au Seigneur. Egzamine a, sa vle di ankò, byeneme pa m yo, jije, analize, dekòtike, skrite, disène. E pa sa? Ce qui est agréable au Seigneur. Alò la, si n ap fè levanjil, w ap deja wè Bib la pa dakò pou levanjil la melanje. Non, depi l melanje, e pa levanjil li ye, e bagay pa w fè. Examinez ce qui est agréable au Seigneur et ne prenez, sa tèks la di la, non sèlman egzamine, non sèlman, dezyèmman, li di, ne prenez point part aux œuvres infructueuses. Kòman w ap fè konnen èv la enfriktiyez si w pa gen jijman? Si w pa gen bon sans ou. Enben, se konsa gen anpil moun ki pral nan lanfè pou bon sans nou. Paske gen moun nou pa ta dwe met sou tèt ou. Gon seri de moun ki konnen pastè a nan plase. M sonje, gon pastè nan zòn nan Vyalè konsa. Misye kounye a, misye gen nenpòt 30 an nan pederas. Sa al jije nan tribinal Tigwav deja. Li gen moun anba l l ap mennen. Gon pastè nan Matisan. Nan Matisan 7, Moun k ap tande m la, tande m byen, pastè Amel k ap pale avèk nou. Paske sistèm pwotestan nou anraje twòp. Dam misyonè, m pa konn si pastè sa kounye a l ka ti granmoun nèt. E moun te konnen. E tout moun ki Matisan k ap tande sa m ap di a la konnen. Men pastè Michael konnen. Fanm li pa kouche legliz la, e ti granmoun fini. Ki pa gen vi ankò. Avèk sa fanm ki t ap li wondonmon an ki kouri. La nan Matisan Sèn, men gwòsè pil bwat li. Pitit li marye avèk yon fi. L al dèyè l pou kouche pitit fi a. Se kouri pitit la, e pa moun k ap di men pitit la pataje sa avè m menm wi. Tout fidèl kwayan, tout moun konn sa. Nou chita anba l. An dote tèm, m ta renmen w konprann tout moun sa yo ou pa gen jijman, n ap plonje tèt anba. Davwa nou pa gen bon sans nou, moun fou pa pral nan syèl. Dayè mwen byen sezi, lè Bib la di egzamine a, e ou l bay responsablite a wi. Ou pa egzamine a, zafè w wi. Dayè men tout moun tande, mwen m trè tchak sou sa. E mwen nan mond lan la, m deja di on pil nèg ki sou teren la pa kraponnen m, m p ap melanje. M p ap melanje, m gentan m gen jijman. M di nou se la, m gen jijman. M gen bon sans mwen la. Bon sans espirityèl mwen la. M gen gras Bondye anndan m. M gen Bib, m gen tewoloji. M etidye, m fè rechèch. Lè nou koken, m wè e koken nou ye. An di ke m p ap melanje avèk nou, m pa renmen pèdi tan. E sa fè ke sistèm ekimenik, tout nèg ou wè ki antre nan sistèm ekimenik, e visye yo visye. Pou lajan, pou manje, pou diri, pou pwa, pou ble, pou gran, pou relasyon sosyal, relasyon relijyez, pou l di m byen a prèt la. Sa k prèt la? O prèt la se zanmi m. Lè w di sa, sa w vle di? M ta renmen w konprann. Bon, prèt la li menm, si gen prèt k ap tande m la, lè yon pastè di sa, e ri l ri pastè a. Li wè pastè a yon ti sousou, yon ti egare, yon ti bègwè, yon ti tèt anba. Paske si pastè a te konn sa l te ye. Nou tande mwen. Lè tèks la di, examinez ce qui est agréable au Seigneur et ne prenez point, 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 point. Ne point, ne prenez point part aux œuvres infructueuses des ténèbres. Pa, non, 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 dezyèmman, premyèman, se egzamine. Dezyèmman, ne prenez point part. Sa di, ne prenez point part, m pa gen rapò, tout rapò m avè yon prèt, se preche m preche w pou w konvèti. Tout rapò m gen avè yon senyè katolik, se preche m preche w, ou konnen e dyab, ou konnen relijye w ye, ou konnen se yon kouvèti gen, men bon dyab nou ye. Pou m di w laverite. Si nou rankontre nan yon administrasyon sosyal, sa se yon lòt pè de manch. Salut monsieur, salut monsieur. Mwen m pa nan salut mon père, ou pa bon, kòman w fè mon salut mon père a? Kòman mon père a? Ou pa nouri m, ou pa pran swen m, ou pa ede m espirityèlman, pa anyen pou m rele w mon pè. Kòman Monsenyè a? Examinez et ne prenez point part. On pastè, ou gen de madanm, madanm ou la, ou gen de fanm. Ou nan pederas la, ou pa dwat. On frè, nou la pou nou egzamine, ou pa repanti de sa yo, kanpe lwen m. Vakabon ye. Nou tande. Wo, m te swete pou gon seri de pastè, paske mwen aprann de pa pastè Edner, on pastè Pòdepè, met blouzi sou li, tout pou kò l se pòch, e konsa pou l fè ofrann li. Pastè sa, pandan m gwo mòn, yo di misye ap vin nan zòn nan, m tèlman beni Bondye. Satan genlè bay misye yon mesaj pou di l pa vini. Oh, ou di m pastè sa ap preche, e pastè Edner m pa nan yo. Pastè Edner di m pastè sa ap anseye sou radyo, on moun ka marye de twa fwa. Legliz la, Bondye beni w. M ap tann, oh Jezi, m ap tann pou m wè si misye t ap parèt kote m ye a. Malerezman, l pa parèt. Pa konn poukisa. Men m ap di w bagay, nan tan la, si nèg la e vakabon, ou pa ka chita sou chè avè l. Sa w fè avèk Efezyen 5 lan? Nèg la, m ap tann, m bezwen yon pastè pou di m e masonlòj, pou m ta chita sou chè, pou ta di m e masonlòj ou ye. M ap fè nen m konsa. Epi m desann. Depi w ta di m pastè w ye, ou masonlòj, di m masonlòj sèlman w ye, ou sou chè a. M ap fè nen m konsa, m pran bib mwen, m desann. M serye avè nou. Tandike, si m rankontre masonlòj la nan lari, m p ap fè sa. Paske se yon anfan pèdi li ye. M gen teknik, se yon inyoran li ye, m ap ramne l. Senpleman, pastè Nesly de Fort Liberté, pastè Fort Étroit, li di tout pastè, li di ou wè lekòl gen kindergarten, gen fondamantal, gen segondè, gen inivèsite. Misye di tout masonlòj, sa e pastè Nesly k di li, pitit mwen, moun mwen plase Fort Liberté, misye di tout masonlòj nan Fort Liberté et dans le monde entier, se nan kindergarten yo ye, nan afè pwisans. Li di tout masonlòj se nan kindergarten yo ye. E mwen m pase, m pase, m pa bay paraf mwen. M siyen dèyè li. Tout kindergarten, tout masonlòj dans le monde, nan domèn pwisans e nan kindergarten yo ye. Sa di ke yo pa konn anyen. E sa m di a la, si yon masonlòj ou ta vekse, non, si w vin kote m, li p ap bon pou ou. W ap fè twòp efò. Al rele pastè Lesly Fort Liberté, di l w ap mache sou li. Ou konn sa, pandan legliz la, tande byen, legliz Pòt Etwat etabli nan Fort Liberté, e pandan pastè a vin ap travay, gon masonlòj ki nan kwen an, masonlòj la parèt. Masonlòj la di, kisa, legliz k ap fèt la? Li di non, la, legliz pa ka fèt. Pastè legliz, pastè legliz, tchap, li leve tèt li. Li di, kisa w di? Li di, wi, la, legliz pa ka fèt. Pastè legliz, bon, ou kite vil la. Pastè Leslie di, bon, e sa w di, ou kite vil la. Ou konnen avan men legliz la inogire la, misye gentan kite vil la vre wi. Misye kite. L ale. M di misye, si w te di misye l mouri, li mouri wi. Men pastè Nesmy fè yon rabè pou li, di misye, e sa w di an ou kite vil la. Men kounye a chèche misye nan vil la. Kay li genyen wi, l kite. Donk, an kèlke sòt, Bib la mande pou nou egzamine pou nou pa melanje. Depi w pa konn egzamine, w ap melanje. Kisa m di la a? Sa vle di depi w pèdi bon sans levanjil ou, gen de lè menm Jezikri pa ka fè anyen pou ou. An, ou pa ka konn diferans ant yon òm de Dye k ap preche yon levanjil syèl avèk yon raketè. An, ou melanje ou menm. Sa ou pa ka konnen? Ou pa ka konnen moun k ap fè mouvman fo mirak avèk mirak ki sòti nan le trône de Dieu. Ou pa ka konn fè, ou pa ka fè diferans ant mirak de Satan avèk mirak de Dieu. Bib la di nan dènye tan Satan ap fè mirak. Mirak sa yo mirak sediktè. Ou pa ka konn sa yo, anben, ou menm ou fini. Ou fini. Ou melanje, ou fini. Majisyen bwè w. E sa tèks la di, e pa mwen. Pa tèks la ki di egzamine? Bon, èske w egzamine? Èske nou egzamine vre? Zanmi k ap tande m sou Facebook, sou YouTube, sou chèn 48, sou 88.7, Radio Changement. Èske nou gen kapasite pou nou egzamine? Egzamine a vle di poze kesyon, etidye, chemiz sa sou a ki chemiz li ye, koulè sa ki koulè li ye. Tande, an nou antann nou. Ou pa ka di m ke pou m vin pran sentsèn, fòk m mete m an blan. Depi m pa tou de blan, m pa ka pran sentsèn. Se sa pastè Jean Marie konn bay Dèlma 17. Jiska prezan m pa konn si pastè Paulin kenbe l toujou. Gon pil pastè dans le monde, Ozetazini, an tout kote, moun nan fòse fidèl la vin pran sen, vin pran lasèn tou de blan, pandan ke yo nan plase. M pa p anseye nou levanjil pou nou renmen m non. Dayè nou wè jan m ap pale la, m pa bezwen moun renmen m. Men m gon senti nan tay mwen pou m di laverite. M pa bezwen moun renmen m, ou pa bezwen pèdi tan w di w mesye sa sesi sela, this that. I don't care of me. Sèlman, I tell you the truth. M ap di w laverite. Ou te mèt ou te mèt blan, nenpòt jan w ye a, m ap di w laverite. M ap di w sa ki sa ki reyalite. Poukisa m pè w la? Se yon Bib nou gen nan men nou, nou chita n ap pwofane Bib la, n ap pran nou n ap lage Bib la nan matyè imen, nan tout sòt de matyè. Mwen menm, nan non Jezikri, e pa le pouvwa ke le Senyè m'akòd, M ap leve ran levanjil la dans le monde. E pou m fè n konnen jan sa ye a, e pa konsa li ye. Jan n ap blofe moun nan, e pa konsa li ye. Epi lè m fin fè sa, m pa bezwen viv non. Depi w gen anwo pou tiye m. Depi w gen manda anwo, depi anwo siyen. Men n a konnen ke tan an te gon homme de Dieu ki te pase ladan l. Bann raketè, bann vòlè. Kòmsi moun ap fè tout malpwòpte anndan legliz, fò tout moun koube tèt devan l. E Bib la ki di egzamine a, sa n fè avè l? Mwen, byeneme sa yo, yo la pou egzamine m tanzantan. Tanzantan, m fè yon mwa Etazini, lè m vini, siveye langaj mwen. Ou wè èske m gen menm langaj la? A, m pa tande nou. Apa n pa reponn mwen, mesye? Etazini konn chanje langaj moun. Se pou egzamine langaj mwen. Ou la, Leslie? E pa kesyon de apot Amel Lafleur, sa l di se sa. Non, se Jezi, sa l di se sa. E pou swiv langaj mwen, èske m toujou w ap egzamine pwofondè m? Se pou egzamine m, e si w on moun w ap egzamine m, w ap wè tanzantan m vin pi file. Depi w egzamine. Si w ka ale, w mèt ale, mèt ale, m pa vle w. Mwen de tanzantan m ap file epe levanjil mwen an, menm mwen menm m fin file l, prekosyon m ap pran pou m pa blese. Oh. Ou la pastè osi. Ou pa bezwen, ou pa bezwen pèdi tan w. Bib la di egzamine. Ou menm, ou pa egzamine m. E m mande tout pastè dans le monde egzamine m. Depi w gen jijman, egzamine m byen sa m ap di yo. E sa fè ke lapawòl la la, mwen, tande byen, tande, ou wè lapawòl sa, m egzamine batis, m egzamine pannkotis, m egzamine nazareyen, m egzamine metodis, m egzamine advantis, m egzamine lè trè lwen de Jewova, m egzamine ame di sali, m egzamine kò de Kris, m egzamine disip, m egzamine mòmon, m egzamine Branham, m egzamine Branham, m egzamine islam, islamis, m egzamine yo, m egzamine katolik, m egzamine franmason. M egzamine Illuminati, m egzamine sanpwèl, bizango, wougan, kaplata. M egzamine tout relijyon yo. M egzamine, gade, avèk paswa nan men m, pòt etwat, lamedip, m egzamine yo. M egzamine yo. M avèk twal mwen nan men m. M pa menm nan paswa ankò. Nan twal m ap pase. Pastè pòt etwat. Fidèl pòt etwat yo, lè m di pòt etwat dan lansanm. Kòman se yo pastè, m egzamine nou. E m mande tout pastè dan lemonn egzamine m. Egzamine m. Gen vye amo. Pastè Masso Joseph. M egzamine w. Gon pil zanmi m te genyen. M egzamine nou. Pastè Camille Desravines. E zanmi m ou te ye, m egzamine w. Menm jan w egzamine m tou. Gon pil pastè k ap voye nouvèl ban mwen. K ap voye nouvèl ban mwen sou kote. Pa voye nouvèl ban mwen sou kote. Afiche nou vin dwat. Amèn wi legliz la. Gon pil moun, gon pil moun, m egzamine yo. Paske Bib la ban m dwa pou egzamine. Egzamine m, Ou deja wè kote w ye a, m pa sanble avè w, mete m de kote. Paske mwen menm tou, m ap egzamine w. Si sa m bezwen an, m pa jwenn nimewo w nan melanj, m mete w de kote. Enben, n ap avanse. Men senpleman, mwen m nan ekstrèm dwat la. M pa nan ni goch, ni milye. Ah, nou genlè pa tande. Ekstrèm dwat. M pa nan ni milye, ni goch. Milye ekimenik, moun nan, nenpòt jan l ye, moun pa jije moun. E sa Bib la di egzamine a. Mesye, nou kreten. Mesye Batis yo. Mesye Batis yo. Les églises baptistes en Haïti, dans le monde. Séminè batis, Bòlòs. Lenbe, mesye, menm Bib la di egzamine, wi. Kòman nou kwè nan Bib oubyen nou pa kwè nan Bib? Ce qui est agréable au Seigneur, wi. Tande byen, wi. E mwen, yè swa, m t ap priye. M t ap enpoze lèmen a yon ansyen ougan Fò Libète. Se pa Fò Libète. Ansyen ougan Lenbe. Dènye ougan ki te konvèti nan kwazad nou Lenbe a, moun ki sonje sa, li di se li ki travay, li te travay pou legliz batis Lenbe. E misye montre w tout travay li te fè yo, kòman li te fè yo. Anpil legliz ou wè k plen, legliz batis agoch adwat ou wè k plen, maji k plen yo. Maji k kenbe yo, nèg yo masonlòj, yo ka ougan, ougan travay pou yo. Anpil legliz, anpil legliz de Dye tou wi. Sa m di pa jije, e sa tèks la di egzamine a? Sa egzamine a vle di? Analize pwofondeman, wi. Sa di ke fò m etidye w, ou chita avèk finès, ou pale, jès ou, abiman w. Pa egzanp, m ap egzamine, si w pastè dimanch maten, m wè w parèt avèk chapo lenn blan w, kostim blan, chemiz blan, kravat blan, sentiwon blan, soulye blan, chosèt blan. Mesye, pa betize. Ah non, fò m egzamine w. Ah non, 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 m konn kote sa sòti. Pa yo bay se non, m konn kote sa sòti. M konn orijin koulè a. Oh, dimanch maten an. Dimanch maten, ou parèt avèk yon chapo jòn, yon chapo mov, yon vès mov, chemiz mov, soulye mov, chosèt mov, sentiwon. Ah wi, se. M konnen, m konnen, m konnen, mesye, m egzamine, m konnen. Pa mande Bondye dimanch maten, chapo lenn ou nwa. Oubyen, non, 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 non. Ann pran. Dimanch maten, ou va fè sa fasil. Yo pa fè sa fasil dimanch maten. Dimanch maten, y ap ba w mov la, y ap ba w blan. Paske ou konn pwotestan renmen blan. Y ap di pastè a pi. Pastè a vin pirifye. Non, non, non. Gade, non. Dimanch, tande, tande. Dimanch maten, yo pa ba w nwa. Men samdi, a 2 zè. Samdi a 2 zè. Veye abiman yon pastè. Depi w wè samdi a 2 zè, ou wè chapo lenn li, nwa, kostim nwa, chemiz nwa, kravat nwa, soulye nwa, bawon li ye, li pral nan tanp. Li pral nan tanp. Li pral nan badji l. Ou konn sa l pral fè la? Li pral nan badji l pou dimanch maten. L avèk kaye l nan valiz li. Li pral chofe bagay la. L avèk lis fidèl la nan valiz li. Li kloure yo. Sa se e vrè inifòm bawon e Sen Jan Batis. Egzamine. Non. On pakèt nèg. On pil bagay. Bagay yo anpil, wi. Kòman w ta vle chak fèt Imakile, chak fèt katolik pral vini, ou tande chalòm nan, li pran wouj e blan. E tout moun al egzamine, al etidye, w ap jwenn se inifòm agwe. Ble e blan, inifòm Imakile. Fatima, etsetera. W ap etidye. Gon jès ou fè, fò w detèmine l, wi. Gon bagay ou kenbe nan men w, fòk gen moun, men e kòmsi tout moun dwe egare. E m ap di mwen, jou nou konpòte nou an egare, pa monte chè la. Ou tande sa m di la? Je kale. Levanjil la, je kale. E pou je nou kale, m pa an afè egare. E de manyè pi devan ou pa di, e mwen ki te fòse w. Non, e pou je w kale, pou w aprann egzamine. Lè l fini, lè l fin di egzamine, epi li di, ne prenez point part aux œuvres infructueuses. Sa di ke lè w gade wè bagay la pa bon, rale kò w. E konsa levanjil fèt. E pa yon kesyon pastè Amel se zanmi m, m renmen apot la, e radòt w ap di m la. Bagay la pa bon. Moun pa kole sou mwen. Bagay pa bon ap kole sou mwen non. Kole sou sa k bon an. M pa tande nou non. E sa Bib la di, examinez ce qui est agréable au Seigneur. Et ne prenez point part aux œuvres infructueuses des ténèbres. Twazyèmman, mezanmi. Twazyèmman, sa l di, apresye l. Fèmen bouch ou. Non. Twazyèmman, li di fèmen bouch ou. Ah! Pastè Gnézil. Sa l di, fèmen bouch ou. Mesye Maestro, ka di sa l di, fèmen bouch ou. Nou gen Bib nan men nou konn li. E kòmsi w ta wè klas entèlektyèl levanjil la, e kòmsi w ta wè, eskize w mesye, mesye, m respekte nou. M konnen gen anpil de nou, nou ka pwofesè m, repwofesè m ankò, entèlektyèlman palan. Men nan eskize m, gen de lè m ap etidye mond evanjelik la. E kòmsi w ta di gen de lè, gon pil moun k ap mennen moun, menm lekòl yo pa ta ale. Menm lekòl, kòmsi lè ou ta di moun nan menm lekòl li pa t konn, li pa t pase. Bagay ki pi senp li pa vle dakò l. Pa Bib la ki di kondane zèv yo. Pa tande nou reponn mwen. Kondane l nan kiyès? Nan fidèl rasanbleman? Mesye, depi nou pa vle sa, nou mèt ban m legliz la, wi. Nou mèt ban m misyon an, wi. Nou tande sa m di a mizisyen yo. Nou mèt kite bagay sa yo blanch la. M pa bezwen mizisyen. Depi nou konnen se mwa, bay mouvman n ap fè, n ap kite Bib la de kote, m pa bezwen. Li di, men kondane-les. Kondane-les ki bò? E nan ou dabò, wi. Nan ou, nan fanmi ou, nan madanm ou, nan pitit ou. Lakay ou pou w ap kondane l. Sa m vle nou konprann levanjil m ap preche a la. Li pa gen ti zanmi ladan l. Li pa gen madanm, li pa gen pitit. Ou vle pran yon lòt koulè, ou vle, ou fè yon lòt, ou mèt deplase, ale. Ale, ou mèt ale, m pa vle w. Sa m pral di Seyè a? Kondane, kondane lakay ou. Epi, e sa fè ke m di nou deja, levanjil la pi wo ke mari. Levanjil la pi wo ke madanm. Depi w nan ti zanmi, ti mari m, m pa vle ti mari m fache, m pa vle ti madanm mwen fache, etsetera. A, pi devan ou menm k ap wè l. E gen de madanm ou gen se yon vèsè pou pike l pou wè anndan l. E di pou di l laverite. Ou di madanm jan w pale a la, ou pa pale kòm kretyèn non. Wa eskize m madanm. Ou se madanm mwen vre, ou pa pale kòm kretyèn menm non. Ou pale kòm moun deyò nan lari. Ou pale kòm moun ki pa konvèti. Sa w vle di m, ou vle di m pa konvèti? M poko wè w pa konvèti. Jou w pa konvèti a, m ap di w li nan figi w. Men annatandan pawòl ou sanble pawòl moun ki pa konvèti. Koze w pa ka di madanm nan? Kote w pa ka di mari a? Ou pa ka di mari a rantre a 11è, 10è di swa, wi, jan w ap pale. Rantre a 10è di swa, li bay dout wi. Li bay dout on moun ki pa klè. Sa w vle di? Ou vle di m pa klè? M pa vle di w pa klè. Jou w pa klè a. Sepandan, m fè yon remak nan analiz mwen. Oh, m pa ta renmen w fache, sa m pral di w la, e pa manke m manke w dega, men m ta renmen cheri pou w antre, pou w ta antre yon ti jan pi bonè, menm si w gon bagay w ap regle, men dizè a. Ti egare, enbesil, ti egare, pa t espere, san gras, san vizyon. Non. Egzamine, epi w di l pa bon. Dizè di swa, se yon mesye marye w ye, w kite m nan kay ou pa gen dwa ap rantre a dizè di swa san m pa konn kote w sòti, san m pa t ba w regle anyen pou mwen, dizè di swa, e nan anndan lakay ou pou w ye, sa w ap regle deyò a? Fè m klè, ban m limyè. E si w pa vle pale avè m, m ap rele lidè legliz la. M ap pase pou yo. Oh, lidè legliz, m rete avè yo. Oh, ou pa rete avè yo? M ap di yo sa dirèkteman. Pou m di w, ou di w pa rete avè yo. Ha? Kote nou pral? E levanjil l ap fè, wi. Sa m di a, li pa bon pa sa? Examinez, ne prenez point part et condamnez. Kondane a, sa vle di? Li pa di w kondane moun nan, non. Alò, gon ti pwoblèm tou piti la, gon danje. Gen de lè moun nan konn fè yon sèl avèk zèv la. Men, pou w pa pran sabò avan lè w, Bib la di w, Bib la di? Bib la di kondane moun nan, nèspa? Sa Bib la di? Kondane zèv la. Pou di, m respekte w, sesi sela, etsetera, men zèv sa a, sa a, e bagay lanfè li ye. Sa! E bagay bèt bouch long nan. Sa! E bagay bèt ti bèt k ap mache chèche zo a. Tèt anba k ap pran fre. Sa! E bagay ti bèt ki pa donte. Ou kondane zèv la. Depi ou fin kondane zèv la, ou pa nan afè moun non. Menm si moun nan radote, radote. Men vèsè biblik la ou akonpli l. Anpil moun ki bezwen, k ap kite moun manke yo dega, e k ap apresye salte, epi k ap imilye Labib, k ap pwofane Labib. Bib la di non! Kondane! Donk, avan w kondane a, kisa w fè? Avan w kondane movèz zèv la, kisa w fè? Jije w jije l. Ou egzamine w egzamine l. Ou analize l, ou vire l, ou tounen l, etsetera, wòb sa, mouchwa sa, pantalon sa, pawòl sa, kote sa, gwoup zanmi sa, ou egzamine, ou etidye, ou egzamine, ou etidye, egzamine, etidye. Si w pou apwouve, ou apwouve, men sa k pa bon an, ou kondane l. Nou menm sa pou sistèm pwotestan fè. Woy! Bon, kounye a la, kounye a la, mezanmi, tank moun nan pechadò, tank yo onore l. Men se gade yon syèk. Tank moun nan radòtè. Tank yo tande l. Tank moun nan radòtè, tank yo pot lajan ba li. Alò, lè n di w sa la, gon pwen la wi. Satan mande, lè l fè negosyasyon a mesye yo, li mande pou yo kanpe sou bwat radòtè. Pa pran bagay o serye, epi li menm l ap voye moun pot lajan ba yo. Ou wè isi a la, menm si w te gen 20 milyon ameriken, ou pa ka pote l konsa. Ou pa ka ba li konsa. Gon egzamen pou n fè. Gon egzamen. Menm si w wè 48 bezwen kòb. Menm si w wè 88.7 bezwen kòb. Menm si w wè ministè nou bezwen kòb. Men nou pa pran kòb konsa. Fò nou egzamine l. Fò nou etidye l. Paske bouch sa a pa ka fèmen avèk la, pou lajan, avèk lajan, li pa ka fèmen avèk lajan. E mesye sa, e mesye si m ta mouri, lè m ta rive mouri, nou vire levanjil la, e nou k ap wè l wi. Pastè Ose, pastè Gensly, tout mesye, tout ekip pastè sa yo. M ta mouri demen si Dye vle nou vire levanjil la. Nou vin di kounye a vin ap di e bagay pastè Amel te konn di, men kounye a la. Ah. N ap konn anpil moman nan vi nou. Mesye menm jan, menm jan dyab la ap travay pou l kale move jenerasyon. Ou pa wè gon jenerasyon chimè k monte la? Ou pa wè gon jenerasyon chimè k monte? Oh, lè nèg la t ap chire machin ansanm avèk lòt la, al gade lòt la vin monte an chimè. Enben, li menm tou, li kite chire machin nan. Lè nèg la wè senatè nan ap pase men nan kou chimè. Oh, anben chimè a gen grad wi. Chimè a gen evolisyon. Nèg la oblije antre nan kan bandi. Pou l fè non l pase, pou lajan ka vin, pou senatè ka vin lakay li byen ta, etsetera. Mesye senatè nan peyi a, mesye n ap rann peyi a kont wi. N ap rann Bondye kont wi, nou mechan wi. Eksepte celui qui est excepté. Si senatè Renel, Jean Renel, li eksepte ke Bondye beni w. Si lòt senatè X, Y eksepte ke Bondye beni w. Men mesye senatè yo k ap bay pwoblèm nan peyi a. A, n ap gen pwoblèm wi. en quelque sorte, moi-même, m'a préparé une nouvelle génération. Que mourir, que m viv, une nouvelle génération droite. Le maître revenait camper. Non seulement son maître lié dans le domaine de la loi, mais pour voir son homme de Dieu. Le frère Charlson campé, non seulement pour voir, il connaît son médecin, mais pour voir son homme de Dieu lié. Alléluia. Le maître, le frère qui campé, le connaît seulement dans le domaine spécialiste dans le domaine éducation, mais pour voir son homme de Dieu qui a grâce, qui a traversé, etc. Et ça fait, mesye, veye nou ane sa, le Seigneur mentionné, évangélisation des cadres la, m ap fè l. Sa vle Bondye ensiste, m ap fè évangélisation des cadres la, pou nou fè konnen levanjil la, il y a des hommes de Dieu et des cadres qui font l'évangile. Amen. Et nous préparé une nouvelle génération, nous avons pour faire face à deux générations qui là, génération chimère qui a monté pour nous prier pour eux. Les ont besoin de repentir pour eux, côté pour eux repentir. Et génération malfaiteur, et malfaiteur, génération prospérité. Génération prospérité. Et Grégory Toussaint préparé nouvelle génération ça pour faire moun al voler sous chien. Nouvelle génération et Muscadet préparé avec toute notre équipe. Moi, je prépare une nouvelle génération pour aller défendre la gloire de Dieu. Et je prépare une nouvelle génération pour nous vivre. Ah, nous connaissons même si je vive, si je gagne 2 jours là, tout, ça va dépendre de moi. Je prépare une nouvelle génération pour aller faire face à diable, à racketteur souterrain, pour peuple qui net là, moun qui aveugle là, moun qui perd orientation, pour la côté le passé. Alléluia, pour la joindre. Mais faut nous juger. Faut qu'on examine. Nous pas d'accord pour tête en bas. Le bagay a passé, c'est pour aller, bon sens pour aller Bible, pour examiner ça pas fait Bondyé plezi, avèk sa k fè Bondyé plezi. Amen, legliz la. Dans l'évangile m ap preche, m toujou di sa dans le monde, dans le pays d'Haïti, et ici aussi. Lè m ap ouvri la Bible, m pa ouvri Bible pou nou apresye, non. Loin de là. M ouvri Bib pou m fè Bondyé plezi. Pou Bondyé, pou Jésus-Christ, Sentespri asiste. Ni gon grenn, on grenn, ni gon grenn ki dakò pou di verite pou li. Donk levanjil pa gen melanj ladan. Pa gen melanj byen e mal. Levanjil se liy byen jusqu'au ciel de l'éternité béni. 1 Thessaloniciens 5, verset 20, 21. Gade sa l di ankò. Epi nou pral tonbe, nou pral tonbe nan 1 Corinthiens 5, 1 Corinthiens 6. 1 Thessaloniciens, chapitre 5, verset 13, verset 20, 21. 1 Thessaloniciens. 1 Thessaloniciens. Èske nou la? 1 Thessaloniciens, verset, 1 Thessaloniciens 5, verset 20, 21. Sa l di, vèsè 21, yon kesyon pou nou ka wè vèsè 21. Il dit, ne méprisez pas l'esprit. Di vèsè 20, oh, se vèsè 19 la ki di. Wi, ne méprisez pas les prophéties. Verset 21, mais examinez toutes choses. Ne méprisez pas les prophéties, mais examinez toutes choses. Èske bon pwofèt la ka bay fo pwofesi? E poutan m ap di wi, wi. Bon, mezanmi, men Bib la devan nou la. Bon, mezanmi, men Bib la devan nou. E pwoblèm sa m gen avè l? Kiyès ou pral egzamine a la? Bon, mezanmi, men Bib la devan nou la. Hein? M pral pran lòt Bib lwen avè w. Sa sèlman. Si nou t ap fè Bib avèk mwen, sa m ap di an, fò nou ta panse. Panse, panse voye m nan Bib. Pwofèt Samyèl. Poukisa Lesenyè di pwofèt Samyèl, atansyon? E pwofèt Samyèl se bon pwofèt. Poukisa l di pwofèt Samyèl, atansyon, ne prends point garde à l'apparence? Sa di ke, poukisa l di ne prends point garde? Sa di ke pwofèt la gen li menm. Pwofèt la gen lòm ni, li gen dwa e si w al etidye la prophétie de, ou al etidye le ministère prophétique de Jérémie, wè prensipalman Jérémie, w ap jwenn kote Letènèl toujou ap egzòte Jérémie, egzòte pwofèt yo pou yo pa pwofetize de pwòp konsyans yo. Ou la? Lè l di egzamine ce qui est bon, kounye a la, sa Samyèl pa t fè l. Samyèl, bon pwofèt, epi l wè, gade, li wè mesye ap parèt, depi mesye ap parèt, Samyèl, gade, vle sou onksyon ni, oubyen sou pwisans li. Letènèl di, non, Samyèl, pa fè m sa. Samyèl, Samyèl, pa fè sa. Samyèl, m pa konsa. Samyèl. Nou la. Samyèl, pa fè sa. Ou poko konn anyen pou w gentan ap manifeste, di sa a se li. Li di Samyèl, jan w ap manifeste a, tandike mwen, m rejte l, wi. Poukisa Letènèl di rejte l? Paske Samyèl gentan chwazi l. M pa konnen, li nan Bib nou an? Letènèl di Samyèl, jan w ap manifeste a la, mwen, m rejte l, wi. Ou gentan chwazi l, ou gentan wè l bèl. Ou gentan wè se sa a kanmenm. Mwen di Samyèl, mwen, sa w wè a, mwen, m rejte l, mwen. E sa, Bib la di, egzamine lè pwofesi. Egzamine, sa vle di jije. Skrite. Sa moun nan ap di a, èske pa nan pa ti zanmi l di? Gen pwofèt ki pwofetize nan ti zanmi. M pa konn si m byen pale. Egzamine tout choz. Sa di ke egzamine. Ne méprisez pas les prophéties. Sa di ke lè moun nan ap pale nan non Bondye, pa meprize l. Men l di w egzamine. Li pa di w tèt anba non. Egzamine tout choz, pa lage glòt. Ou wè vèsè sa a, ou ranmase tout pwofesi a bay ou glòt glòt, on pwazon tonbe nan vant ou, l pete fyèl ou, Letènèl ap di w m te di w egzamine. M gon dam ki vin pwofetize la, legliz la la, dam nan apèn 3 mwa, 3 zan konvèsyon genyen. Kisa w te ye? Se gwo sòsyè w te ye dans le monde ak nan tout gwo sit demonyak. Apèn ou konvèti w, 3 zan ou genyen an, mwen menm bò isi a, sa apèn pou w ap demare. Paske lè pil dyab nan tèt ou, Ou ka demare. On dam nan gentan pwofetès, ap pwofetize, al nan radyo, agoch adwat, vin la, vin pote mesaj, ban nou di alelouya. Ah bon. Non, levanjil la pa konsa. Non, monchè. Dambala pale en d'autres langues. Prensip yo pale en d'autres langues. Pwofesi, non, monchè. Mwen, misye vin la, m voye di, m voye on pastè, on lidè al kote l, di l se dyab ki nan tèt li. Kiyès ki te chase dyab, pil dyab ou t ap resevwa yo? 3 zan konvèsyon. Pou gentan pwofetès, a mani pwofetès nan tout peyi a, nan tout radyo, ou pwofetès, ou fin awoyo. Pou fèmen legliz, mande pou fèmen legliz pou mwa. Ou wè mouvman dyab la? Poukisa l pa di fèmen tanp masonloj yo? Ou wè kòman, ou wè sa dyab la bezwen? Fèmen legliz pou mwa. E lè l di fèmen legliz pou mwa, e mwen l bezwen, wi. E lòt yo pa itil la, e mwen l bezwen. Mwen menm, menm si m pa egzamine, m a fèmen legliz la. Epi pandan yon mwa, epi Satan pyafe, li ouvè kò l, agoch adwat. 1 Korentyen 5. Fò nou egzamine. Egzamine, egzamine. Aprann egzamine. Moun ap di w pa jije, pa egzamine. Bib la mande pou egzamine. Lè w, kounye a, bon, m ap di nou sa ankò. Lè w pa konn egzamine, w peche. C'est un péché. Lè w pa konn egzamine, w pa kab egzamine, peche l ye. Bib la mande pou egzamine, c'est un ordre. Ann al nan 1 Korentyen 5, rapid. 1 Korentyen 5, paske nou pral nan faz pou nou tèmine. 1 Korentyen 5. Kisa Pòl di? On entend dire généralement qu'il y a parmi vous de la débauche, une débauche telle qu'elle ne se rencontre pas même pas chez les païens. C'est au point que l'un de vous a la femme de son père. Li pa di couche avec la femme de son père, non? Gade fòmilasyon gramatikal la. A. Li posede l. Li kenbe madanm nan, li posede madanm nan, a la femme de son père. M pa konn si m klè? Kisa l di? Et vous vous êtes enflés d'orgueil, et vous n'avez pas été plutôt dans l'affliction. Soit ôté du milieu de vous. Tande byen, wi. Celui qui a commis cet acte, lè yo fè jijman, sa k pral pase? Ou retire l nan mitan nou. Ou retire l nan mitan nou. Pwotestan di kenbe l. Kite ble leve ansanm a livrè. San entèpretasyon. E kareman. Nan vèsè 3, il dit, pour moi, absent de corps, mais présent d'esprit, j'ai déjà J'ai déjà, kisa? Jugé comme si j'étais présent celui qui a commis un tel acte. J'ai déjà jugé l'apôtre de l'église. Li jije sa kòm si l te prezan. Alò, wè, anndan levanjil la, gen reyinyon de trètman, gen reyinyon de jou, gen bagay ou fè, yo pa ka gade w nan je. Vin chita, bay rapò, pou yo egzamine, pou yo poze w kesyon. Vin bay limyè. Si nou pa dakò, al fè yon lòt mouvman. Fèmen Bib la, nou fini. Al chèche liv Tchala 72 jeni. Fè maji nou. Men Pòl di, j'ai déjà jugé comme si j'étais présent. Que celui, il dit, au nom du Seigneur Jésus, vous et mon esprit, étant assemblés avec la puissance, oh, avec la puissance de notre Seigneur. La puissance, wi. Sentespri-la, wi. Gen bagay Pòl ki pou di l, wi. Sentespri pa asiste, men se Pòl antanke apot responsab, se li pou di l, wi. Qu'un tel homme soit livré à Satan pour la destruction de sa chair, afin que l'esprit soit sauvé au jour du Seigneur. Qu'un tel homme soit livré à Satan. Ou lè w di bagay sa yo, ou livre moun nan selon panchan kè l, selon sa l fè, on pil ti pastè pwotestan, egare, san Bib, san vizyon, san gras, ap di w pastè Amel ap jije moun. Nou pa gen Bib nan men mesye. Non. Mwen, m pa sèvi ak Tchala, m pa sèvi avèk l'abbé Julio, m pa sèvi avèk 72 génies, m pa sèvi avèk la poule noire, m pa sèvi avèk les livres magiques de Vatican. M pa sèvi avèk la vie cachée de Jésus-Christ, m pa sèvi avèk Koran. Avèk la Bib m sèvi. E m eksperimante Bib la. M eksperimante l, m kwè l, m viv li. Mwen se la parole de Dieu. Si yon moun gen le contraire, ou mèt vin, ou mèt kenbe le contraire pou ou. Ou pa bezwen fè filozofi avè m, paske pa la grâce de Dieu, si w ap fè filozofi, m ap fè l avè w. E m ap montre w anndan Bib la, m ap montre w li. M ap fè filozofi avè w. Si w ap fè listwa, n ap fè l. Pa la grâce du Seigneur. Men m kwè nan Bib, se Bib m ap fè. E pou nou aprann respekte sa ki ekri dans la parole de Dieu, olye n ap bay santiman nou. Ou wè jan Pòl jije? Ann al nan 1 Korentyen 6. Sa l di, L'un d'entre vous, lorsqu'il a un différend avec un autre, ose-t-il plaider devant les injustes et non devant les saints? Ann ale non. Et si c'est par vous que le monde est jugé, êtes-vous indigne de rendre les moindres jugements? A kiyès l ap pale? A payen l ap pale oubyen a kretyen? A moun responsab? Si nou pa jije lemonn, nou pa jije lèzanj. A konbyen pou fèt rezon? Les choses de cette vie nou pa ka jije si ta gon pwoblèm antre nou. Sa l di nan vèsè 3. Et nous ne jugeons pas à plus forte raison les choses de cette vie. Si donc vous avez des différends pour les choses de cette vie, ce sont des gens dont l'Église ne fait aucun cas que vous prenez pour juges. Ay, ou wè la? Lè nou, lè de kretyen gon pwoblèm, epi yo kouri nan tribinal, Bib la mande, èske pa gen moun nan mitan nou k ka pwononse, ki ka jije avan n al devan jij òdinè yo, jij regilye yo? Ann ale non, sa l di? Mais un frère plaide un frère, et cela devant des infidèles. C'est déjà, certes, un défaut chez vous que d'avoir des procès les uns avec les autres. Pourquoi ne souffrez-vous pas plutôt quelques injures? Pourquoi ne vous laisserez-vous pas plutôt dépouiller? Mais c'est vous qui commettez l'injustice et qui dépouillez Et c'est envers les frères que vous agissez de la sorte. Sa nou bezwen note nan sa, nou pa pran pati pwosè a, men n ap montre ke Bib la vle nan mitan nou, fò youn ka jije lòt. E pa sa l mande la? Nan mitan nou. Pa devan les infidèles. Sètadi ke gon pwoblèm isi a avèk kèlke, plizyè manm, depi yo tande yo rele yo nan biwo, moun nan tèt li cho. Men Bib la di se la, e youn ki pou jije lòt la. Se pa devan les injustes pou nou ale. Donk, on kretyen, èske nou wè on kretyen ka rete bouch fèmen? Èske jije vle di kondane? Jije pa vle di kondane. Jije vle di établir la différence entre le bien et le mal, entre le vrai, entre le positif, entre le noir. E sa jije vle di, wi. Entre la lumière et les ténèbres. Donk, mwen menm, m ap di nou bagay. M di pastè dans le monde entier, depi n pa ranje kò nou dwat, m gen dosye nou, m ap di nou bagay la jan n ye a. M ap jije nou jan n ye a. M pa gen dwa kondane nou. Men sa nou fè k pa bon yo, m ap kondane l pou fè Jezi plezi. Que le Seigneur vous bénisse.